Medam, mesye, n ap antre tou dwat anndan manman koze a, kisa bagay la ye? Deblozay pete yè, anpil moun nan Solino, Basya te oblije ap kouri kite lakay yo selon dènye nouvèl yo, aprè yon atak divès nèg ak zam, paske yo te gen misyon pou yo vin chèche yon sitwayen nan blòk sila yo. Malerezman, yo pat jwenn misye, ebyen yo ale ak motosiklèt selon sa moun nan zòn sila yo rapòte. Yon lòt bò tou, ebyen nou pral pèmèt ou tande yon odyo la medam mesye, yon demwazèl ki pa ka manje, ki pa ka bwè, ki strese akoz, ebyen yo tiye bandi yo nan Kanapevè, divès lòt kote, e se rezon sa menm ki lakoz prevwa gen gwo deblozay ant Manno ak Izo Vilaj de Dye. Ann tande sa. Mwen bay ti mesye sa yo tèlman fèm mal baz, tèlman fèm mal, yo fèm mal, yo fèm mal. Depi yè m pa ka manje sèm. Depi yè m pa ka manje, m pa ka bwè a no jou depi yè a jodi a m pa manje se fimen sigarèt, bwè koka, fimen sigarèt, bwè koka sèm. Paske lè yo ta pral deplase a 3 zè di maten, ou konnen n te kot chèf la, lè nou te dòmi vilaj. Chèf la di yo non pa ale wi. Yo di yo non pa ale, chèf la di nou pap ka pran ti jo vre. Epi efektivman pou yo pa tande non sèm, ke bakòp Kevens pran bal, Bouboul mouri, Lanis mouri, pi fò nèg yo nèt, nan menm nèg ki te sot Kanaan vin nan goumen, tout mouri nèt. Nèg ou wè ki mouri nan ti bis yo, e nèg ki vin bay ranfò ki sot ki soti kay ti makak, tout mouri nèt, tout 12 nèg yo, tout mouri nèt pitit, tout zam deyò, ah pitit. Moun pa ka al nan vilaj ankò, chak ap bay pwoblèm. Moun pa ka pase, men Matisan la m pa ka fè yon pwent pou m al nan vilaj, pitit m al sekwe kò m. Medam, mesye, apre w fin tande voice sa, pèmèt mwen di nou, nou menm ki nan divès katye popilè k ap goumen, nou plis fokis sou jèn gason sèlman ki pa gen pyès, men gen anpil fi ki pi vyolan ke yon jèn gason. Konprann byen enfòmasyon m ap ba w la. Gen anpil jèn fi ki pi frajil, pi vyolan ke yon jèn gason. Ok medam mesye. Donk sa vle di l ap enpòtan pou nou fè anpil pridans ak fi n ap frekante, ak fi n ap bay rete nan mitan nou. Imajine w yon jèn fi ap eksplike kijan ke, ebyen sa fè l mal anpil pou l wè jan y ap tiye nèg yo, paske nèg sa yo se de inosan, de moun ki pa fè moun anyen. Antouka, koze Izo ak Manno nan Vilaj de Dye medam mesye, bagay sa bay gwo kè sote kay anpil moun, paske Izo gen ekip pa l, Manno gen ekip pa l. E se te Manno ki te bay lòd pou nèg yo atake Debussy nan lide pou yo pran kontwòl zòn sa. E m ap voye yon mesaj klè bay moun Dèlma. Nan moman an la nou wè zafè kabrit pa zafè mouton. Moun Dèlma kanpe nan yo menm, moun Solino, Basya y ap goumen. Si nèg yo poko rive sou Dèlma pou yo pran zòn sa a nèt se paske Solino kontinye ap fè rezistans. Se rezistans nèg Solino ki koz ke nèg yo poko rive sou Dèlma a pou yo fè sa yo sipoze fè a. Anyen ankò. Donk l ap enpòtan, l ap enpòtan pou nou tout met men nan pat la paske ebyen tout moun sipoze rete nan patiraj ou. Moun sipoze, nèg ak zam sipoze evite moute sou teritwa lòt moun. Ou gen baz pa w, ou gen gwoup pa w, ou chwazi ou di se ou k ap dirije tout tan leta poko mete w deyò, rete nan baz pa w. Evite moute sou lòt moun. Medam, mesye, Izo, Manno anndan Vilaj de Dye, si ta gon deblozay, anpil moun t ap kontan. Si youn ta menm fizye lòt, anpil moun t ap kontan, selon sa nou jwenn k ap sonnen nan zòrèy nou. Men atansyon medam, mesye, paske nèg sa yo la, Si yo eklate yo goumen antre yo, se petèt anpil manb nan popilasyon sivil la ki pral viktim. Ebyen madam Edwine Tonton, direktris CAS la, anba kòd sou lòd jij Jean Wilner Morin apre 2 odisyon, sou dezyèm odisyon an yo arete, ebyen Madam Edwine Tonton e divès lòt manb ki frape pa yon entèdiksyon de depa e jij Jean Wilner Morin kontinye ap fè travay li sou dosye sa. N ap raple w ke anndan CAS se yon kote ki genyen anpil koripsyon selon sa nou jwenn kòm enfòmasyon. Se youn nan rezon ki ta lakoz tou yo menm mete manda dèyè ebyen administratris bwat sila e arete aktyèl direktris li, Madam Edwine. tonton. Yon lòt bò, yè nan Tomasen, pèp la mache pran divès endividi ki pa t sispann bay pwoblèm, operasyon Bwa Kale a kontinye, file manchèt nou de bò. Ou menm jèn gason k pa gen nesesite, chita lakay ou, evite pran lari paske bagay yo kapab fatal pou ou si nèg yo kwaze w. Genyen atis Izolan, atis Izolan reyaji medam mesye sou koze bandi. Izolan on ne peut pas être fils de Dieu et fils du diable. Ou te desann al jwe nan Vilaj de Dye, nou te afiche nou ak Izo, donk l ap difisil pou yon manb nan popilasyon an pran nan pawòl nou. Nou pi rapid ka viktim dan kèk zòn jounen jodi a la. Tande byen wi, ke yo pran pawòl nou pou n ta mete moun devan nan penpòt mouvman k ap fèt kont ensekirite. Paske gen nèg ki t ap di au péril de leur vie, yo p ap janm desann al jwe Vilaj pou Izo. Gen nèg ki t ap di sa. Gen nèg ki gen mwayen ki t ap di m kite peyi a men al fwote a gang pou m ap jwe pou yo swa jamè. Men ou menm ou te fè l e lè w t ap jwenn kritik sou rezo yo ou te moute, nou te pale lèd.